Bonjou, bonswa chak grenn abòne ki sou chanèl Esdras Henry a. Se yon plezi pou mwen avèk nou ankò pou m pote yon lòt videyo ba nou. M felisite chak grenn moun ki toujou pran tan, pran san yo pou gade videyo a epi ki toujou poze kesyon. Se gras avèk nou menm m pote grenn videyo sa pou nou jodi a kote ke anpil moun te gen pwoblèm sa sou sit Delidoc la. Depi 11 avril 2023, Gouvènman Ariel Henry a soti yon kominike depi w pa gen fich kote pran randevou sou sit Delidoc la ou pap ka fè paspò. Men gen ti pwoblèm. Oops! Pwoblèm NIF la fasil pou rezoud. Epi tou, pwoblèm avèk kat la fasil tou pou rezoud. Sèl bagay fòk ou ka fè diferans antre nimewo yo di w yo. Chak lè ou like videyo nou lage yo, ou abòne avèk chanèl la, ou aktive klòch notifikasyon an epi ou pataje videyo a, se pi gwo fason ou kapab ede nou nan travay la. Toujou kòmante pou di nou sa w vle ak sa w pa vle. Mèsi anpil. Aprè anpil moun ap fè fas avèk pwoblèm sa. Genyen ki menm ekri m an prive pou yo kapab di m sa. Lè w rive sou sit Delidoc la, gen 2 bagay yo mande w. Premye a se MINI, ki se nimewo idantifikasyon nasyonal inik. Se 10 chif li ye, w ap jwenn li anba nèt nan kat la. Sou ti tèt ti foto ou wè tou piti a. Se li ki MINI an. Aprè y ap mande w dat nesans la, w ap antre dat nesans ou. Aprè sa y ap mande w nimewo kat la. Nimewo kat la se li w ap wè pa anlè. Li konpoze de chif avèk lèt. Lè w fin antre li otomatikman tout enfòmasyon yo ap afiche. Lè w fin antre MINI an avèk tout dat de nesans ou epi nimewo kat la. Tout enfòmasyon yo ap monte otomatikman. Si sa vin ba ou pwoblèm, ou prale nan biwo ONI ki tou pre w nan zòn pa w la, w ap poze pwoblèm. Osinon, ou gen pou devwa pou antre an kontak avèk ONI. W ap poze pwoblèm nan, si sa mande si se pou aktyalize, pou yo aktyalize nimewo a pou ou, y ap fè l sou sistèm pa yo a. Epi tout bagay ap ok. Dezyèm pwoblèm nan se avèk NIF la. Lè ou antre nimewo a, yo di w okenn kontribyab. Ann wè sa k koz sa. NIF la se DGI ki ba ou l. Li konpoze apati de 10 chif. Lè w fin antre li make okenn kontribyab. Depi se nan DGI ke w t ale, ou achte l, ou vin gen tenb ou nòmal bagay sa yo, ou vin gen nimewo de kès ou, tout bagay nèt ap nòmal ok. Depi w fin achte tenb ou, w ap gen tout sa yo. Nimewo de kès la, l ap antre otomatikman sou sistèm nan depi w fin antre NIF la. Ok, men sa ki koz NIF ou a gen dwa pako aktyalize sou sistèm sèvè DGI a. Ou gen pou devwa ale nan yon biwo DGI nan zòn kote w rete a. W ap mande yo si yo ka aktyalize matrikil fiskal la pou ou. Paske lè w fin antre l sou sèvè Delidoc la, yo di w okenn kontribyab. Y ap konprann ou kounya epi y ap aktyalize l pou ou. Donk, se sèl fason w kapab rezoud pwoblèm sa sou sit Delidoc la. Gen moun tou ki li pa ba yo pwoblèm sa. W ap wè gen anpil moun ki te gen NIF yo trè lontan tou, anviwon mwa tou, li pa ba yo pwoblèm sa. Men ou menm si NIF ou a ta enpe resan, fèt fè, se sèl fason sa ou ka rezoud pwoblèm sa. Jis ale nan yon biwo DGI, mande yo pou yo ka aktyalize matrikil fiskal ou a pou ou, koz l ap ba w ti pwoblèm lè w antre sou sèvè Delidoc la. Lè w antre sou sèvè Delidoc la, y ap konprann ou byen, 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 epi tou y ap fè l pou ou san pwoblèm. Ou konnen Ayiti, fòk ou mache yon ti bagay nan men w wi pou w ka grese men nèg yo, ok. Ok, mèsi, mèsi. Se te yon plezi pou mwen pou m te pote ti videyo sa pou nou. M kwè ou p ap bay tèt ou pwoblèm ankò lè w antre NIF la kounya sou sèvè Delidoc la, ok. M di anpil mèsi a tout moun ki t ap mande kòman m te ka ede w nan fason sa, ki toujou gade videyo m yo, ki pa janm dekouraje. M di nou mèsi anpil paske se sèl fason w kapab ede m pou m chèche enfòmasyon pote pou nou.